M ap nan kwazad. Pa sote fanm nan. Oh shit, man. Ou pa janm mete anraje. Fòk ou te gen. Nana. Hey. Alo, cheri. Lache, lache figi w, cheri. Ou konnen fò m ta esplike w sa k te pase, men sa k te pase avantyè a, men ou konnen e pa t fòt mwen, men. E lòt bò a m te kontre a dam nan, sa fè m pa t gentan esplike w sa, ou te inosan epi ou te parèt a zanmi w lan epi ou t ap fè ansanm avè m, m te oblije sòti. Sa w gen pou di m? Silvouplè, manmi. Sa l ye la? Nan kisa m ka ede w? Cheri, m vin chita pou nou pale. Diskisyon sa a pa pou manmi. Oblije. Fè diskisyon sa a nòmal pou nou. Mwen konsa mwen gen tò cheri. Mwen pale nòmal. Diskisyon sa a pa bon pou mwen menm. Ou wè w sanble yon moun ki gen padonab. W ap oblije fè sa pou mwen. E bon. Fòt afè sa pase mwen se lage vòlè dèyè mwen. Ou konnen kay la nòmal se ladan pou yo viv, yo ladan pou nou cheri. Afè diskisyon an pa pou mwen. Sa pou pwoblèm ou viv lakay ou, kay ou e pou ou li ye. M pap mete w deyò ni ou pa ka mete m deyò. Nou lakay la, nou ka ret la. Sa pa gon pwoblèm, ou ka ret lakay ou, m lakay mwen, ou bò pa w, mwen bò pa m. Mwen m pa renmen l konsa manmi tankou pou figi w ap mare nòmal tankou konprann m ta Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, ou pa bezwen krent pou sa. E vre, li pa bon pou mwen menm cheri, tankou m ta renmen pou nou viv tankou jan nou te konn viv nòmal, tankou n ap fè ti jwèt ansanm avè m, ti jwèt ansanm avè m nòmal. E sa w ta renmen? Se yon bèl plezi ak mwen. Enben ou pa bezwen espere sa ankò. E vre. Waw, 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 waw. Se kòmsi m tande yon moun k ap kriye. Pa sa m tande la, kòmsi yon moun k ap kriye. Tande yon moun k ap kriye. Oh non, fò m ta rantre, fò m ta rantre, m wè kisa k genyen, m tande yon moun k ap kriye nan baryè sa. Bon, e sèvitè m ye, m ap rantre kanmenm paske nou pa pè anyen. Depi moun kap, moun sa k ap kriye a gen kèk pwoblèm. Oh Bondye, di yon mo pou mwen Jezi, pou m ka sot nan sa m ye a. Bonswa. Se kiyès sa? Mwen se frè Alex wi. Oh, m gentan antre wi. Se kòmsi m santi w ap kriye. Anpil pwoblèm e kriye pou m kriye pou m wè si Bondye ka sove lavi m nan sa m ye a. Sa k genyen menm? Kòman w ye? Bondye beni w, kòman w ye? Amèn. Mwen chita wi. Oh, kisa k genyen? Kòmsi m tande pandan m ap pase a, m tande e vrèman m tande yon vwa e kòmsi w ap kriye, kisa k pase menm? Ah, m gen twòp pwoblèm nan lavi m. Kisa k genyen? Kisa w genyen? Kisa k ap pase w? Sa k ap travèse w konsa? Yon bagay ki pase m avanyè. Esplike m. M voye yon moun al fè yon travay pou mwen. Yo pa fè travay la, epi gen youn ladan yo ki fè anba ti vant mwen fè m mal. Li fin fonksyone, m byen fonksyone. Li pa fè anyen mache. M wè li, m panse se yon moun de vil li te ye, kounya l ap mande m pou kay yon moun, pou kay Maltanèg. M di an e nan menm zòn nan m rete. Kounya l di m, m di m ka montre l kay la, li di m ebyen ann ale pou m montre l. Lè m rive bò lakay la, m di men kote l rete yo, m ap montre l kay la. Li di ebyen m swaf yon ti dlo, èske ou ka ban mwen? Kounya m di ebyen pa gen pwoblèm, ou ka antre pran l paske madanm mwen pa la, men m ka ba w dlo a. Epi rive l rive, lè m ap pran dlo a m ba li, li di m konsa, tout sa l di m, lè m vin menm li rale zam, li di m tout sa m di l, fòk m asepte. M oblije m achte vi m. Ou konprann cheri? Pa gen anyen, se kay Bondye, ou konprann? Pou m byen di w frè Alex, m poko prè pou m aksepte Jezi. Yon sèl bagay m ap mande w, ni lè w pral kouche, ni lè w ap priye, lonmen non m nan lapriyè w. Poutèt m santi m pa kapab ankò, men m poko prè pou m konvèti. Non, pa gen pwoblèm. Sa vle di, sonje m non an, m pa raple non, m pa fin raple non. Eldi. Ok, Eldi. Bon, depi jodi a, m swete w, Eldi, bon pèsevere, malgre w poko dakò, men m swete w bon pèseverans. Paske la, nou menm sèvitè Bondye, Bondye mete nou pou sa, pou nou chache nanm ki pèdi yo. M ap ba ou ti feyè sa, ou kapab li li. La w ap jwenn anpil bagay ki kapab geri nanm ou. Gen de bagay k ap pase w nan lavi a, se la w ap li, epi w ap jwenn anpil bagay ki kapab ede w avanse. E vre, cheri? Sèl desizyon m pran, paske m te di w, pran chemen w dwat, m ap pran chemen m dwat, m ap fè sa ki mal, m ap fè sa ki bon. Se pa yon pwoblèm non, manmi ap okipe l. Fòk ou ta kontinye anbrase m nòmalman pou m toujou sonje w cheri. E vre? Men sa pa yon pwoblèm, menm sa ou bezwen m ba ou. Eskize m cheri. Sa va non. Ki mase la menm sa? Alo? Se kiyès? Eldi. Oh. A Eldi w ap pale. E ou bezwen pou m viv avè w nan kay la nòmal? Ebyen, sa pa yon pwoblèm non, m mèt dirije pwoblèm avèk ou mwen Eldi. Mwen menm ansanm avè w, tout bagay. Bon vwayaj, babay! Byen pase a madanm mwen la, on se vin rele m la. Lè m al pran dlo a pou m ba li, lè m retounen pou m ba l dlo a, li di m non, li pa bezwen dlo a vre, li rale zam sou mwen, li di fò m asepte a tout sa l di. Ah, enben zam te wè nan men manzè a, dèyè Maltanèg li te ye. E sa fè m te oblije achte vin, m te oblije fè sa ansanm avè l, epi w vin rive, ansanm w fè bri ansanm avè m, m pa t ka jwenn chans pou m te esplike w, ou konprann. Enben w konnen m pa ka fè bri, ki moun ki t ap rive pou wè yon moun anndan lakay ou sou kabann ou pa t ap fè bri? Enben m pran pwochèn fwa, sou nenpòt pwoblèm ki ta genyen, pou w pran san w pou w poze m kesyon pou m ka esplike w kòman sa pase. Tande cheri. Enben san m te cho, ou konnen m pa t ap ka pa fache, men nan sans ou esplike m nan m konprann ou, men pran prekosyon, manzè gen dwa tounen dèyè ankò. Fò w demontre mari w ke ou padone l wi cheri. M pa gen pwoblèm avè w cheri. M pran frè a lonmen m nan lapriyè lè chak li pral dòmi m santi m pa kapab ankò. Vwayaj, babay! Byen pase a madanm mwen la, on se vin rele m la. Masè. Oh, bebe, ou bèl, non? Oh, mèsi. Cheri, a fòk mache pou kou. Ah, se lòt la mwen soti. Ou pa janm apou sou zòn sa la, non? Epi yo te vann ak mwen. E vre, bebe. Mwen pandan mwen ap pase la menm, se premye moun ki egziste nan vi m. Men sa m ap di la, cheri, pandan mwen la, kè m vin kase anpil. Sa m ap di. Ou dakò? Sa ka rive, cheri, sa ka rive. Mwen, pandan m ap vin wè w la, mwen se premye moun ki egziste nan vi m. Ebyen, ok, dakò, m ka retounen. M pral kote moun. Wè, kote moun, wi, cheri. Ou ka kite li nan telefòn pou mwen. Sa pa yon pwoblèm, non? Ok, pa gen pwoblèm. 29 6 6 89. 90. Ok. Mèsi, bebe. Ebyen, ok, n ap kominike, tande? Dakò. Yeah. Yo, frè, silteplè, yon sèl sa ban nou 40 mwen. Ki kote ki la, èske nou ka nan la? Oh, m di sa deja, m pa renmen bay Ayisyen jiska. Frè, tanpri frè, ede m men. Paske nou Ayisyen, nou visye twòp men. Sa w gen men, sa w gaye la, sa w gaye la, sa w gaye la. Si nou ta tout tèt mwen la, m ta wè mwen, Oh, ou deja la la, e frè. Wi, ok, mèsi frè. Oh, pa gen pwoblèm, nou pa kite la men. Non, frè. Pa gen anyen, non, non, frè, dakò, mèt ale, ok, mèsi. Ok, pa gen pwoblèm, frè. Bagay la, yo konnen mwen avèk mwen depi n soti. Ki se men? Te kote m pa machin, m ka jwenn machin, m pa jwenn moto. E la, m tann misye kanmenm. Misye ap pase sa k jwenn mwen la, m ap tann li la. Bondye, dat m ap priye w, lage ti sa nan men m non. vi sa m te ye a, m kite l m pa ladan l ankò la. Retire sa nan men m non papa. Se ou menm k konnen. Rès la pou ou. Gade misye mesye, di way! Oh, gade misye chita men, e ou m ap chache men. Sa ki la, donasyon men. A poze monchè, m ap tann ou la lontan sa men. Kèt men, ou pa ka monte la, desann, desann. Jodi a m gen pou m met nan men. Men pa gen pwoblèm non m si. Ebyen ok. Anfòm nan, men chita lòt bò a la. Bebe, kòman nou ye? Ah, nou trè byen, ou di nou, sa trè byen menm. Ah, mwen la. Ou gen anpil distans la? M la lontan, wi. Kon mesye pase la, mwen mande mesye a che mesye, kòman mesye a pale avè m. Sa di la kòman? Pa pa nan pale mal non mesye a di non gen vòlè isi ki fè ke misye te piti. Ann ale frè. Di non, e mari w la kòman l ye? Kot medam sa yo, kot medam sa yo, sa yo pral la? Hey! Ti grenn sa ka medam sa yo, e kaka medam yo tap fè, e sa fòm manzè kanmenm, nap deblame m pou sa e. On syèk sa, on dyaspora e, sa map pran nan men yo kanmenm. Te mete te mare youn ladan yo ankò, map tounen pran nan. Depi maten map chache w piti, e sa map di w la. Paske m konnen w pap dakò avè m vre. Men oblije nan fason sa fò w dakò paske w wè kisa k tap pase nou avantyè. Se pa granmèsi Bondye. El di blo tèt nou. M di w sa yon sèl bagay m vin di w jodi a. M kite lari mesye. Ou mèt konnen e m kite lari. M pa nan fè lari sa menm piti. Ou di m kite lari a, men konnen lari a m fè bras menm. Ou konn lari a m pa ka kite l se li pa m. Bon ok, lè w di m kite lari a, mwen menm ki bò w kite m menm? Men piti, m pa konn kisa w ap fè, mwen m kite lari a sèke ou wè desizyon pa m, m t ap manje nan lari, m vin desizyon pou m chache yon travay pou m fè a tèt mwen, m pa nan lari ankò. Se sa m di w la. E m sonje m te nan kontra medam sa yo deja. Sa e nan menm pou l ye. Nan menm pou l ye, petèt m pa ka kite sa pase non. E jan m wè misye ye la, misye sanble yon dyaspora wi. M gen pou m lage, pou m lage kò m nan mouda ti dyaspora sa, e nan menm pou l ye. De pla menm pou l ye. Sa m pa ka kite, m pa ka kite l ale menm. Ale baz. Pandan m ap fin ale a menm, di m bèl pou m rete nan wout la menm. E kisa w konn fè e nan nas mwen pa menm, ou te sa m di w la. M pa wè la, e pou ka fè m bèl, vire dèyè a, lè moun ap maten m ap tann ou la. Lè moun ap priye Bondye, ou pa konn sa Bondye ka met nan men w piti. Menm pa lonmen. Sak pase misye la? Kisa w gen sizo la? Dam ke lè di toujou ap bay pwoblèm nan. Ki el di sa pwoblèm nan? El di, dam ke lè di, dam ki toujou ap bay pwoblèm nan, li kap li rele m la. Li rele m la, m pap rete. Non, m avè w nou gen pou n kwaze a de. Dam ki mechan ki gen.